Mwen mò bò a pa. So, plizyè moun toujou di m vlog, nou poko ap wè m. Si n ap gade fou an sal, timoun. Mari m ki te fè ze maten an. And then, so kounye a m pral fè manje. Li gentan fè midi 23. M te kouche akoz kò m pa t bon. Epi kounye a m santi yon grangou, m ap bouyi yon grenn bannann pou m ka al manje. M pral netwaye fou an avan m kòmanse fè manje paske m pa renmen lè fou m sal. Epi timoun, gade eta senk lan. Plen veso sal akoz yè kò m pa t bon pou m lave yo. And then mari m fè manje. So, li pa gen tan pou l te lave yo, nou te sòti. Pye m ap fè m mal. Ok, so tout moun ki bezwen pou m vlog yo, m pa gen soutyen sou mwen aktyèlman. M pa gen soutyen, epi m gen yon vye rad sou mwen, yon mayo byen laj paske m pa ka mete rad ki twò kwense. So, jodi a m ap fè yon ti manje. Men, kò m pa bon non, paske m santi de pye m fèb. E sa fè m te fè yon ti kouche lè m te fin manje manje maten an. And then, but, m gen yon bèl tan depi m pa fè manje. M panse dènye lè m fè manje se te yon bouyon te. So, jodi a m ap fè yon ti manje, yon ti diri vegetable ansanm avèk yon ti salad pòmdetè. Yeah, si n ap gade m gen boksè mari m sou mwen. Yeah, so, m gen pòmdetè sa yo la, m pako fè makèt paske m fè makèt prèske chak 2 semèn. M fè makèt prèske chak 2 semèn, m pa renmen fè makèt tikal, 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 tikal. And then gen kèk bagay m pa gen pou m fè manje an, but 2 semèn nan pral rive m fè makèt wi. Men, jodi a dimanch m pa santi m te ka al fè makèt. So, m ap just fè manje avèk sa m gen. Salad pòmdetè, mari m vrèman renmen l, timoun. So, lè m fè l, se li menm ki manje l. Men, m pa gen hotdog pou m mete ladan non. M pa konnen ki gou l ap genyen jodi an, but m ap eseye fè l kanmenm. So, m mete vyann nan la, vyann nan te gen glas ladan, li pral deglase. And then, so, kounye a la m pral debarase, jan nou wè senk lan, m rayi veso sal, timoun. M santi m ta jis pran tout veso epi m lage yo nan fatra paske m pa santi m ka kanpe lave veso, but mari m al jwe boul. M pral netwaye fou an avan. Apre sa pou m ka mete kawòt yo avèk pòmdetè an bouyi. This for mama, please. Oh, okay. You got it? Be careful. Okay. Oh, I think I need a little help here. Okay. Okay. So, m fin retire kras yo sou fou an, paske m pa renmen fè manje sou kras, timoun. Sha, move. Ok, so pandan m fin bouyi bannann nan pou m manje, timoun, m gon grangou, m gon foli bwè ji sitwon ansanm avèk frèz. Princess te bezwen m fè l pou li tou, so m fè yon ti ji. Wè. Sitwon kote m nan tèlman chè, timoun, 1 dola grenn nan. So m oblije achte sa, epi m pa achte anpil sitwon. So m fè l avèk sa. Epi m mete yon sèl grenn sitwon ladan. Apre sa, m mete yon ti sitwon jòn. Men. Epi m mete yon ti esans, that's it. So kounye a m pral mete glas, li byen gou. Let me taste it. M bay Princess goute l pou wè. It tastes good. Really? Mm-hmm. Yeah, so. Drink ever. So, kounye a m pral mete glas nan ji an. Epi, lè mari m sot jwe boul, l ap byen itil li tou paske l fè cho. Ji an gou wi, timoun. Tounen back nan manje an. So, m mete dlo bouyi pou vyann nan la. Grenn bannann mwen gentan fin bouyi. Cheers. So, lè mari m sot jwe boul la, l ap renmen ti ji sa wi, paske mari m pa bwè ji nan galon. Sèl ji l bwè, sèl ji natirèl. Si e ou k fè l, l ap bwè l. And then, li p ap menm kite w bwè l menm, tèlman l renmen ji natirèl. Apre sa, ou mèt achte ji galon, met anndan, e pa pou li. Ji a gou vre wi, timoun. E vrèman gou. M fin manje bannann nan, dòmi nan je m, so m pral fè yon ti dòmi pou yon 30 minit oubyen yon inèdtan. But se atè a m ap kouche wi. M pa santi m ka dòmi sou kabann nan kounya la. Paske m ap fè manje, m pa vle al sou kabann nan. M ap fè ti kouche atè a. M te ka al dòmi nan chanm vizitè a, wi. Chanm vizitè a santi bon paske la m met pafen m yo. So, mari m fèk vini, m ap fè l lage veso pou mwen. And then, lè m leve, m a fin fè manje a. And I'm hungry. What about vin lave veso? What about, oh, Senyè? What? Oh, Senyè. Few moments later. Babe, ou genlè boule bagay la. You did. Ou t al dòmi, jan ou t al dòmi. M te kite w ap lave veso avèk nan kwizin nan, wi. Mom, what? What did I say? What you want to see? What do you want me? Sa Mando ap fè la? Mando tèlman kanpe pou yon bon tan, Mando pa ko menm rache bagay yo pou l mete ladan. So, bagay sa lè n ap fè l, mwen renmen mete hot dog ladan, mwen renmen mete zonyon. Jan m di nou an timoun, se chak 2 semèn m fè makèt lakay mwen. So, m just fè manje avèk sa k genyen. Depi makèt mwen prèske fini, m fè manje avèk sa k genyen. So, si m t ap sòti, m t ap achte. And then, kòm m pa gen hot dog, m pral mete sa ladan. M panse m te gen zonyon, m pa gen zonyon tou non. So, n ap fè l a sa n genyen yo. Ah! So, m fèk mete vyann nan la, and then, kòm kò a vrèman pa bon, m pa ka kanpe pou yon bon tan, m panse m ap tou kòmanse kwit diri an, menm si vyann nan poko ap bon by the time, but m ap tou kwit diri an pandan m kanpe, apre sa m ka al benyen. I'm for Mama. Not for Shanika? Why are you eating Shanika's pate? You can't, you can. That's taking stuff though. Huh? You don't have to see? Oh, okay. But now you can see. Then why? Mwen mete yon ti kal pwa tann ladan. Pwa tann. Tomato. Tomato? Tomato. Ah, oh. No, tomato. I see. Tomato. No, tomato. Tomato. No, tomato. Carrot. No, tomato. Onion. No, tomato. You sure? Yeah, tomato. Okay. You say so. Mom, don't go too close. I know what I'm doing. Really, Mom? Shanika, stop, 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 stop. You're going too close. Are you doing something? Chef Mando, m fin fè mari m fò nan fè salad sa, eh? Dad, I think. Okay, sure. Mando? Yes, ma'am. Is that egg? Yeah. Huh? You got one. You wanna change it? Huh? That you're jumping in the plane? I think it's... How about? Is it miss? What's missing? It's good. Is it missing something? Yeah. What? What? So you like it, babe? Babe, li gou? Li pa manke anyen, salad po. Can you reach my shoe? Se mwen ki pa manje kawòt la avèk pòmdetè. Ou konsyan ou fè koka wòk ou? Ou frajil jounen an, ou pa ka manje. M pa frajil cheri, ou souse l pou fè koka. Frajil. Mwen mwen kounye a. Cheri, pa boule. Pa boule? Desann dife a. Mwen mete yon ti dlo, la li poko kwit. Bè! Poko bon. On ti manje tou piti m ap fè. Le petit bè poko bon. On ti manje tou piti cheri. Ti manje tou piti. Ey, m pa di nou, Jay, depi w fè ji, Mando p ap kite ji an, timoun, li gentan fin bwè l, oh. Kot sa m fè a la? Yo pa fè anyen. Ou a pitit ou nou grangou, l ap bwè l ti kras pa ti kras. Mom, that is like the whole drink. I know, right? You did. Ou konnen akoz m pa gen sitwon, m pa fè l anpil, men li pa menm kite l tann manje a menm, men. Ou just grangou, cheri. Sa fon ti ka bay pou eseye, kounya la. Ou just grangou. Cheri, ou grangou. Ou just grangou. Gentan fin bwè bagay. Si gade m gen ji galon nan frijidè a la. Ke ap gen nenpòt mwa ou p ap manyen. Jis tan yo espire. E pa ji pou li, m pa renmen bwè ji pa li. Depi moun fon ti ji natirèl, yo pa renmen anpil pou ou. Look at that. Mommy did that. Mama, ban m mete yon ti kras dlo tou piti. Wè, yon ti manje tou piti, timoun. Tou piti! Kay kay envite moun la m di vin manje. Non cheri, e pa jodi a, n pa gen manje pou moun jodi a. Ok, so kounye a m pral met pwavron, m pa mete twòp non. Jis met yon ti bagay tou piti. So, mwen m pa nan sa manje nenpòt sa m jwenn, sa m vle met nan manje a. M mete so. Chak moun fè manje yo fason pa w, ou konprann? Kounye a m pral mete yon ti, sa m di la, sa pa pwavron non. Sa se, m fèk sot di non, m gentan bliye. Pwa tann. Kounye a m pral mete ti pwavron, epi m pral mete ti magi. M pral goute, mete sèl. Jis ap fè manje a byen vit timoun, paske m bezwen al benyen, pye m fè m mal. Ok timoun. Li gentan santi l fè twòp travay, so kounye a l pral jwe game. M pral fè espre, m pral anmède l. Li chita la, li pral jwe game. Mando! Ou pa kale bannann nan non? M pa kale bannann pou ou ankò. Kòman ou pa kale bannann pou mwen ankò a? Be ou poko ka al jwe game, bon nou poko fin fè manje a. Be, ou poko ka al jwe game, nou poko fin fè manje a, m kwè nou de ka fè l. Ou poko fini, bon bannann nan pa kale. Be w ap kale bannann nan mwen? An? A monchè cheri, vin kale l. Vant lan fè m pa ka kale l. Goute pou wè si sèl la bon. Ah! Ou bat kò pou soufle l? Ah! Got him! Ou boule fò? Ou ok cheri? Li 3 zè 16 timoun. Manje a prèske bon. So, espre m sot fè m pote kiyè a cho bay Mando pou m te ka boule l paske l pa kale bannann nan mwen, m pa te vin kale l. So, li voye Princess vin pran bannann nan kote l chita pou l ka tou kale l. So, m di l mèt kite l. M pral toufe manje an. Apre sa, m prale tounen nan sòs lan pou m ka al fin fè sòs lan, pou m ka mete yon ti pat tomat, tout bagay sa yo. M pral tcheke vyann nan, m wè si vyann nan kwit. And then apre sa, m pral kale bannann nan pou m fri l, epi manje a bon. So, m te mete yon ti piman tou piti. Piman sa, se yon piman blende, li pike anpil. But m konnen akoz m gen timoun, m ap bay manje. So, Epi yo pè piman, e mwen ki pa pè piman. Ni Mando ni Princess yo pè piman, so m pa mete twòp piman nan manje a. Epi mwen lè manje m nan bon, si m vle met piman, m met piman. But pandan m ansent lan, mwen m pa vrèman renmen piman. Ok, so kounye a m pral kouvri l. M pral kouvri l pou koulè ka pran nan tout vyann nan epi pou l ka tou fri. M p ap mete dlo ladan l non. Kounye a m ap just kite pou l swe ansanm avèk tomat la e avèk ti pat tomat la m fèk mete an. Èske ou gen abitid sa tou kòmsi lè w ap fè manje ou renmen ap bay mari w goute? Swa ke ou rele l vin goute oubyen ou pote goute ba li pou l pou sa manje a manke. Depi Mando la mwen renmen anmède l nan sans sa wi. Yeah, m pa met anpil pat tomat paske ansent lan fè kè m pè pat tomat anpil. Kounye a m mete lwil pou m fri bannann nan. So, m fè manje avèk lwil oliv. M ap fè manje avèk lwil oliv, m panse m pral nan 5 an depi se lwil oliv sèlman m manje. But ou konnen lè w ap fri, ou pa ka fri avèk lwil oliv. So nou gen lwil sa pou nou fri. And then yon lòt kesyon ki te vrèman enpòtan, m jwenn plizyè moun mande m lè m fè l, poukisa m pa lave bannann nan anndan, m pa tranpe l nan sèl avèk sitwon lè m ap fri bannann. So, sa depan de kote w ye an, gen de nan bannann yo kòmsi bò isi an ki pa vrèman rèk. Epi li pi gou tou, lè w ap fri bannann ou pa tranpe l nan sitwon ansanm avèk sèl, pou mwen, ou konprann? So, m just lave bannann nan sou po l, epi lè m pral fri l, lè m fin kale l, m pa mouye l ankò. So, lè konsa bannann nan vrèman gou. Like, gen de bannann m konn achte bò isi an ki vrèman pa bon, e sa k fè gen de lè w konn wè, m pa konn pou Ayiti non, m ap pale w pou Etazini. So, e sa k fè w ap wè gen de lè ou konn ap fri bannann, ou wè bannann nan ap kraze. Timoun, lè l tande an wi, li resi vin kale. Chanika, se m ba w repo, ou menm jan a papa w, moun sa w pa men. Yon bèl bout bannann wi. Pa m pa anmède. Bèl bout bannann wi. E bon la figi w gen li wi cheri. Bannann nan pa bon ditou non. Oh, that's the right one. Li resi vin kale bannann nan vre. Wè timoun lè m di nou m pa ka kale l la, m pa ka kale l vre non. Kòman w kenbe bannann nan la? M pa ka kale l. Pa ka kale? Ou pa kale. E pa konsa yo kenbe bannann? Wè, mari m konnen m pa ka kale bannann. Wè jan n kale l byen timoun. Kale bannann. Ou lwil la cho. Wè jan n kale bannann nan byen, mwen m pa ka kale l byen. I have to check the camera. M panse bannann nan te plis wi. So, kounye a la m pral just koupe l, mete nan lwil lan. W ap koupe l? Ou cho konsa? Bannann lan pi. I think you have to check the camera. Shanika kite m an pou m non. Ou cho konsa? Check the camera, Mom. Wè Shanika. Okay. Thanks. Grenn sa pi long. Yeah, do you know Mama's password? Do you know Grenn sa pi long wi cheri. Grenn sa long wi. Guy, I think Longè. Baby, and a one. A gon bèl longè sou li wi cheri. Ban mwen. Oh. Bèl longè. Cheri, diferans non paske lè m ap souse m kenbe l a de men m konsa. Epi bouch mwen anlè. Ou pa wè? W ap souse bannann? Menm bagay la wi. A e lè m kenbe l a de men. Epi rès tèt lan anlè a. Hello guys. Timoun lè m te di nou m pa ka kale bannann nan nou panse e manti vre. Mari m fò nan kale l. Wait, why is Kale bannann nan byen kale. Bon Shanika, poukisa pa vle wè kamera a jwe? Ou pa papa w pa renmen lè kamera sou li. Ou menm depi kamera a la. A gen se ras manman l. Oh, depi kamera a la se devan kamera a nèt pou bout la rete. Oh, bebe m poko fini non. Bon w pa fè dlo pou bannann nan. Ah monchè cheri, si w ap fè bagay la, fè bagay la byen w fini. Ou pa ka fin woule pwent tete m pou mete m sou sa, apre sa pou w fin mete m sou sa. Ou pa ka fin woule pwent tete m pou mete m sou sa, apre sa pou w fin mete m sou sa w ale cheri. Ou. Ok, pou ou menm ki pral di konsa, ok, poukisa n ap pale bagay sa devan? Premyèman, Princess pa pale kreyòl, li pa konprann kreyòl. Ou mèt di l pran yon bagay pou ou la, li pa konprann sa l ap di an. Se pa eksprè li pa pale l vre, li pa konprann li. Li konprann kèk mo, tankou kòman w ye, manje, kouche, bagay sa yo. Malgre nou fè plizyè fwa n ap teste l ansanm avèk kreyòl, li konn ap kriye, li pa konprann kreyòl pou ou menm ki pral kouri pale. Ou konprann? Yep. M pa t vle mele vyann kabrit la a lòt vyann, m te vle fè sòs kabrit menm. Yeah. Sa pa menm kont pou mari m ak pitit mwen, ti moun sa yo renmen vyann anpil. Wè. L ale ankò wi. Li adikte. Wè. Li gentan jwe ankò wi. Men ni timoun, ni se pa djòlè. Ti sòs lan byen gou, diri an byen gou. Byen gou. Anpil moun pa renmen viv avèk sa yo genyen. Gen moun ki pa ta vle fè manje a paske yo pa gen kokoye pou yo mete nan diri a pwa. Pandansetan diri a pwa a byen gou. Gen moun ki pa ta vle fè sòs lan paske yo pa gen ase bagay pou. E mari m se yon moun ki pa gen pwoblèm, nenpòt sa w mete nan asyèt ba li, l ap manje l. Depi w pa mete pwason, ou pa met kribich, nenpòt sa w mete. So l se yon moun ki fasil. E pa kòmsi gason k ap di w, o, fò w fè manje sa ban mwen jodi a, fò w fè manje sa ban mwen jodi a. Kèlkeswa l te renmen l, li pa renmen l, depi w mete l nan asyèt ba li, depi se pa yon manje kòmsi li alèji, li pa vle wè manje sa, depi w mete l nan asyèt ba li, l ap manje l. So, m di Bondye mèsi, paske m te toujou bezwen yon jan moun konsa. Li ban mwen. M pa fè tab timoun, paske m p ap ba nou manti, m pa gen kouraj la. So, se konsa m ranje manje a. M p ap ranje tab jodi a anyen. So, m senpleman pral mete sou tab lan. Apre sa, that's it, epi nou manje. Ben, mizik lan. Moun mari m sanwont. M mande l sa l ap bwè, m tande ji l lan. Ki ji? Te kwè w te fin bwè ji a. M kwè w fin bwè ji a avan nou kòmanse. M renmen bay mari m manje bèl wi, but ansent lan fè kouraj mwen pa pèmèt mwen, ok? So, Pa fè menm jan ansanm avè m jodi a. Fè kòmsi w pa t wè pati sa. Paske m renmen ranje tab mwen pou m bay mari m manje bèl. Men, kouraj mwen pa pèmèt mwen, zafè m jis fè yon bagay bouyi vide. Ou konprann? So, m renmen ranje ti tab mwen byen bèl pou m ap bay mari m ak pitit mwen manje. Men kounye a la timoun se prese m ap prese fini pou m al kouche. Zafè tab lan pa ranje. Ou konprann? Ansent lan se sèlman dlo glase m bwè prèske. So se konsa m ranje l. Konprann? Princess renmen chita bò kot papa l. Epi mwen m chita la. M pa ranje pa m nan byen. Ok, manje a bon cheri. Li itil gen lè. So, yè li k lave tout rad yo. Kounye a te gen ki poko lave, l pral lave yo. Nou fin manje timoun. Hello guys, welcome back. Oh my God. Menm veso m pa santi m te ka lave. Today we are doing So, laundry. on sèl bagay, baby, ou gen lontan ou pa lave kilòt a men mwen. Kisa? Ou gen lontan ou pa lave kilòt a men mwen. Shanika, move. So, yè l te lave rad blan yo. And then apre sa, oh, nou rete dra yo. Pa vre? Oh, nou pa gen rad sal nan sa, nou senpleman rete dra yo. But nou pa pliye jodi a, nou gen twòp travay. Kounya la, m pral lave veso yo. Manje a te bon, timoun, vyann nan te manke kwit sèlman. Vyann nan manke, li pa manke kwit non, paske li manje anba dan. Men kòmsi jan pou l te likid, likid, li manke likid. Jan pou l te kòmsi pi relax, ou konprann? Jan pou l te, nou konprann sa m ap di nou, timoun. Ale, m pa ka kanpe. M pral fòse lave veso yo, m pral chaje batri, m wè batri m dichaj. Apre sa, m panse m ap fin rekòde pou nou nan telefòn nan. Bebe, bay mwen ta non, paske menm mwen, mwen mò bò a pa. M pa t wè sa. E pandan m fin peze bagay la, m wè, oh. W pa ka vann bagay mwen konsa vre. So, li pa kite m twò fatige kòm jodi a. Shanika, come. N ap rinse veso yo. Sa n pral fè apre sa, cheri? Repoze? Yep. Bebe, repoze? Bagay, gè, an, non. M di m pa menm ka kanpe. Kounye a la, cheri, ou ta fè bagay ansanm avè m la, e pa fyèl mwen t ap pete? Kòmanse plen. E la, wè bagay kòmanse plen. Pa tout Kouvè ki gen. Mom. Tout Gade m pè fè bagay kounye a. My stomach hurts. Man, put this back. Go poop. Go poop. Okay. Whoa. I almost dropped it. Anpil men chay pa lou. Ben w ap fè m pa grandi wi. Pa konn tande moun, se a 22 ans moun stop grandi cheri. No. Lè se fi. Lè se fi, kisa? Lè se fi, tout tan w pa fè yon pitit gason. Ou p ap grandi ankò. Ou p ap fè pitit gason. Lè se fi, e lè w fè yon pitit gason ou pa grandi ankò. Bebe sa yo fò siye yo monchè, sa yo pa plas yo. W ap plen bagay mwen an veso pou granmesi an. Non, si kounye a la, pitit ki nan vant mwen an se yon ti gason li ye. Si. Mwen ki p ap grandi ankò. Shanika di m, li di m se yon rèv li fè l al nan pak. Kite yo deyò m ap siye yo. Li di m l al nan pak, epi l wè tout moun ap di manman l se yon ti gason l ap fè. E sa k fè l tou leve. Se rèv li ye a. Li tou leve kriye wi. Fò nan kale melon. Men kale. So Shanika ap bale li menm. Oh God. I'm gonna try again. Li pa bezwen pou m mete pati kote bagay la tonbe a. M gentan fin clean. M pa clean kabinet yo ansanm avèk anba fou a non, m fatige. So, just lave and then clean anlè sa. M fèk sot jete lwil la and then mari m ap kale melon an. Ou a melon an sa k pi dous? M goute mwen. M son siwo myèl so. Siwo myèl wi. Melon pa dous tankou siwo myèl. Woy fout. Ban m goute mwen. Mwen siye mwen. Gade sa fè melon m yo lè m kale yo. Sa va dous. Sa va pi dous wi cheri. E sa! Zo granmoun pa pran non. You okay? Get up, get up, get up. Dad, you make me flip. Yeah. Get up, Tilly. Get up, Tilly. Get all the way up, Mom. Band-Aid when I'm done showering? You can put whatever you want. Okay. So, m fèk fin benyen an. M pa bay mari m raze m nan non timoun paske li ta pral bezwen fè bagay avè m kounya. M pa santi m ka fè bagay paske m santi m menm jan ankò. So, m pa fè bagay aswè a paske m pa ka fè bagay de fwa paske si m bay mari m raze m nan, li pral bezwen fè bagay epi aswè a li pral bezwen fè bagay. So. Few moments later.